Bonjou e bonswa entènèt, kòman nou ye? Ou menm si w pase sou chanèl Nelson Tube a, ou poko abòne avè l, m ap mande w fè sa kounye a, paske se sèl fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl la, paske a chak fwa lè m poste yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou. E m ap tou pwofite di yon gran gran mèsi avè tout moun ki abòne avè chanèl la. Men videyo ke mwen pote pou ou jodi a, se Djebit avè Blondedine, mezanmi, zen an melanje antre yo. Epi m ap kite w enjoy ti videyo a e m ap di w pa bliye pataje videyo a, kite yon like nan videyo a e kite yon kòmantè. Debit lage pou misye pale de li menm. Tèks la bèl. Gen yon seri de fanm, kankou yon fanm kankou Koko Bòz, ki lakoz yon seri de bon fanm ap soufri. Abòne avèk Télé Magazine. Yon seri de bon fanm, nèg vin pa fè yo konfyans ankò. Yon seri de bon fanm ki te ka fè yon bon madanm, yon bon mennaj, men ou vin pè l. Yon seri de bon fanm ou pase, ou fè yon FKD, epi ou kouri w ale. Yon seri de bon fanm k ap soufri akoz de jan de fanm sa yo. Gon kote de mizik nan, misye di w, nou te gen pwojè pou nou fè fwaye, pou nou fè timoun. Lè w t al fè videyo avèk Djebit, ou te toujou, jiska nos jours, ou nan maryaj avèk Yves. Ou pral fè yon nèg gwòs ou kòm Yves nan maryaj, pou Yves okipe pitit sa kòm sa dwa, ke l pa ka di l pa pou li paske yo nan maryaj. Live, pa vre? Wi. Wi, bonswa tout moun, bonswa Mas. Bonswa madam. Mezanmi, bagay J-Beatz lan ki pase a, bagay la fè m mal Mas. M ap tande bagay la ki fè m mal paske, men bagay la gen plizyè bò ladan. Alò, si nou wè, depi se moun ki byen a fi an, fi a te toujou konn gen pwoblèm avèk yo, fi a pa ka gen zanmi, menm zanmi fi l pa ka gen tèlman fi an li pès. Gade Soledad ki te zanmi tout lòt moun ki te pase zanmi l yo, tifi ki ap chante Beleyiz Milè, yon bon timoun ki trè poze. Gade jan li, gade jan l fè moun yo. Men kote moun sa yo te ye tou, lè w ap di, w ap gade yon bagay se vre. Ou wè moun nan li toujou ap ènmi a moun, li toujou ap fè zen, toujou ap bagay moun. Sa k di w moun sa pa ta pral trayi w pi devan? Ou bay moun sa chans pou l antre nan vi w. Epi non sèlman tou ou gen madanm ou, w ap koupe sou madanm nan ak fi a. Ou sonje tout lè yo t al Ayiti a Mas, lè l te met ti rad nwa e jòn, lè l te leve pye l men wotè, li te fè foto devan fon J-Beat nan. M pa sonje si w sonje bagay sa a, foto sa yo. Lè Tikè Magazine te sou sa, li di konsa non, se jis se foto paske se yon atis li ye, l ap travay yon lòt atis. Men tout moun konnen mezanmi, depi fi a ap travay avèk yon moun li kouche a moun nan. Mezanmi! Nou deja konn sa deja. Bon Gwo Siwo m te konn travay avè l depi lontan lè l potko menm anyen. Ou wè fi a trayi Gwo Siwo. Mass Konpa se moun ki te nan sen fi an, tankou lè m di nan sen fi an tankou kòm kijan mesye a rele? Gwo Siwo te nan sen Mass se te bon zanmi yo te ye e se menm pwodiktè ki ap travay ansanm. Ou wè fi a trayi moun yo. Kounye a nou panse kounye a lè nou montre fi sa. Fi sa se itilize l itilize moun. On moun ki poko ka wè sa, fi sa se yon koulèv li ye. Sa k rele koulèv, koulèv la menm. Ou pa konn tande yo di gen moun ki konn al pran pwen koulèv, yo met koulèv anndan lakay yo. Fi sa li menm se li koulèv la, se espri koulèv la se nan li li chita. Pase si w wè J-Beatz, ok, li gen dwa fin gen tout espwa, e fi a pral avè l, ou kwè madanm nan mouri? Nou konn nan ki kondisyon madanm nan mouri, alò m pa pral di e li k tiye l non, m pa pral fè manti sa sou li, men nou pa janm konnen. Paske gen dwa madanm Javis te vin find out li tap koupe avèl epi kounya madanm nan gen dwa di ah e sa wap travay avèk marim epi ou pran pòz se travay se koupe wap koupe epi m pral avèl nou pral fè fi a gen avèk tout manman chòchel nan grenn krèy la gen dwa fon bagay paske ou kwè lè fi a te mouri an vrèman yo pa parèt yo pa di anyen an aswè jodia l parèt avèk yon rad sou li li vin fè pwomosyonl li vin fè afèl men mezanmi menm kon ta gen yon ti pwoblèm avèk yon moun. Moun nan te fè mizik avèw se li ki pran bon an verite si se pat J-beatz ki t al Ayiti ak manmzèl ki te prezante l dan laprès ki te pwodwi l dan la mizik manmzèl pa tap yo pa tap bal yo pa tap bal valè konsa pou wè tout lòt moun ap pran li ap fè entèvyou avèl se J-beatz paske J-beatz yon gwo atis yo konnen l si w wè J-beatz mennen w nan gwo près vin resevwa w hein aprè sa peti a peti w wè lòt moun ap resevwa w lòt moun ap resevwa w men ou ta gade sa gwo ou bay mesye a manti. Pran pòz ou pral avèl. Men pandan se tan l bay mesye a manti l fè tout sa tou se bon pou J-Mix lan tou. Paske ou pa ka di m ou gen madanm menm ke w pa gen tout pwoblèm a madanm ou. Se pou ta fon fason pou di a m se fòk m separe a madanm mwen dabò oubyen tèl si m ap fè yon bagay m fè l an kachèt. La nan figi moun n ap fè bagay yo. Ou deja konn ki se moun nan ta nan lèt la se kiyès ki mèt lèt la. Ki jan rele ankò? E Dperfect? Ebyen Dperfect la li dèyè. Epi Ralph gon bagay k ap vin dèyè pou li tou wi. Li genlè panse se konsa. Ralph gen kou pa l dèyè tou, n ap konnen. N ap konnen paske moun sa yo se itilize yo itilize moun. Ou konprann? Gade Marshall. Marshall vin la, li tonbe rape. Abòne avèk Télé Magazine. Li pa menm konn Florence ni an pent ni an penti. Li just wè pitit la, ti fi a gen pwoblèm a lòt la, li genlè pale nan tèt lòt la epi lòt la pran tèt li. Epi ou wè l fè yon gwo mizik rap, l ap, l ap, l ap blayi tifi an. L ap blayi tifi an. Nou pa konn moun. Lè nou pa konn moun konsa, pa antre nan batay pou moun. E Bondye fè nou te gentan wè sou Facebook la kiyès fi sa te ye. Men nou pa janm pran leson. Gade sa l fè bon zanmi Soledad ki te nan fim avè l. Ti fi l depi lontan y ap fè, y ap fè antan. Fi a pa konn ki sa mezanmi ouvri zye nou pa wè klè. Epi ban m di w lòt bagay tou. Mèsi J-Beat dèske w te vin prezante nou. Ebyen se pwoblèm sa k gen nan ki nan gen HMI lan wi. Eskize mwen ekspresyon tout moun. Pou koko, moun yo prè a fè tout bagay. Alò pou di m konsa paske moun nan son fanm li ye l ap ouvri ba ou, ou pran l pou mennen l nan HMI, pou mennen l yon kote k ap fè mizik. Mezanmi fi a e pòno l vin fè sou moun. Mezanmi pèp ayisyen, kote moun ki gen moral yo, kote moun ki gen disiplin yo? Pou nou kite yon Abòne avèk se pòno li ap mache nan tout videyo, mache koupe wè tout, w ap gade tout fwon dèyè se tout anba kote Bondye bay fi an. Se lè wap gade fi ap griyen sou moun nan video poukisa lap chèche atansyon epi ou jwenn moun ki nan HMI lan, moun ki nan medya ap prezante sa vle di peyi nou an fini e an verite si fi sa di li pral prezidan dayiti, si li pral majistra an ayiti nou se premye moun kap vote pou li paske nou se pèp ki chalman nou se pèp ki salòp paske depi moun nan gen degouden nan menl lap antre an ayiti. Nan diaspora nou panse son afè. Wè la lal Ayiti vre l achte tout moun. Paske li gen kòb nan menl kounya l achte tout moun lap kouri a tout moun li ka fè nenpòt bagay. Ou konprann? Ou konprann sa m di w lan? Wi m konprann. Sa vle di ke bagay la di. Se mèsi J-Beat dèske w te vin entwodui nou avèk yon pòno, yon porn star. Kounya jounen jodi an kounya fò vin fè mizik lan wap vin kriye antouka mwen byen renmen mizik lan paske ou gen talan mwen kontan dèske ou soti ak pawòl bagay ki te pase ansanm ak fi an ki baw tout pwomès yo ou wè sa li te fè Kadè Laklas tou li fè Kadè Laklas pwomès tou tout bagay sa tout moun sa pran kou nan men fi a avè di nenpòt lòt moun kap vini pa dèyè se koupe fi a yo te lage fi a paske li pap ret avè nou vre e se pa nou lap koupe a lòt moun li pral travay avè yo antouka mwen se sa m tap. Son machann pwomès. Ah. Antouka mèsi Djeby paske ou te pote ou pote yon moun ki fini pou pwostitiye ba nou nan yon kilti kote ke moun pa konn ap mete tout bagay deyò konsa nan figi sa mesye wap fè anpil men gon jan pou ye ok mèsi mas. Mèsi anpil ma belle. Fè mizik. Sa map gade. Non sa map gade a pa anvi fè mizik. Se pa Tou lè 2 yo 2 ak fèl. She's selling herself, her sex appeal. Sa map gade a pa anvi, pa gen anvi fè mizik ladan menm. Yo jis fon bagay yo met mizik anbal. Men ou gen fò tande mizik la tou gen pou li di nou pa fon bèl travay nan. Poze non baz, poze, poze. Gon eksè nan jès yo. Epi kesyon bo a Blondine fon ti kanpe sou li pa kòmanse nyè. Ah li pa kòmanse nyè wi nan videyo. Ou konn konbyen moun ki anvi bo a fi a? Ah m pa konnen mwen menm son kòmanse. Ou tande, ou tande sa basiste a di? Ou tande sa basiste a di? Èske ou konn konbyen moun ki anvi bo avèk fi a? Sa vle di kesyon djòl pi a, tout moun, tout moun vle bo. Abone avèk Tele Magazine. Alo bonswa. Mwen di w hi anba Guy Wewe a. Wi wi, m gentan pase l cheri, l gentan moute. Ok baby. Alright love. Yon moun nan kòmansman show a m te make yo te di Manny G ap joure. L ap joure medya, l ap joure. Bon, tande. Yon nèg kankou Manny G, yon nèg ki nul. Tan l fini, tan l pase. Se yon bouwèt fatra kankou Kokobòz ki pou ta retounen avè l sou moun. La nan Miami, Manny G pa t janm gen valè nan je pèsonn moun nan Miami. Alo, bonswa. Bonswa, Mas, kòman w ye? M trè byen, cheri. Bèl show kòm toujou. Mèsi anpil, ma belle. E kounya mwen, sa w t ap di an, Mas, sanble w te gen rezon. Lè w te di sanble manman Kokobòz pa manman l vrèman. Se kounya mwen vrèman vre, sanble w sa w di an se 100 pou 100. Paske lotrejou, Soledad pran yon vye videyo lè l fin fè 1912 an, l ap bwase ren l, manman l menm l ap bwase ren l, yo toulède nan jès y ap fè an, se pa kòmsi manman ak pitit ki aji konsa. Ou pa se nan bouch li toujou bro e grann krèy lan? Wi, se kounya m vin wè vrèman vre, lè m wè videyo sa m di oh sanble sa Mas konn ap di an se vre paske m pa kwè yon manman ap, pitit la brase l konsa, fè tout jès. Kounye a l ap di manman, oh wi, so what nou sesi, so what nou pot 45 moun. E kòmsi jan y ap pale an, yo pa pè, sa vle di yo vin di w se e manman krèy yo ye vrèman, yo pa wont. Ou konprann sa m ap di w lan, yo pa wont. And kounye a tout moun nan HMI nan fin wè fi sa. Fi sa se yon moun li fou. And nenpòt moun ki vle fè biznis avèk fi sa, yo pi anraje ke li menm. Cause she's, tout moun wè, dam sa se yon moun ki, li pa bezwen popilè, sa vle di, se views li bezwen wè, e pa siksè li bezwen wè. Tout moun ap eseye fè yon siksè nan HMI lan, li menm nan se views li bezwen fè. Anyway, se sa m te bezwen fè w, Mass, you were right. Ou pap bezwen peye ankò, cause se yo, e pa manman pitit, se de mennaj ki la kounya, e kounya m di sa. Ou ap gade si l te manman fi a, l pa t ap janm al joure Yves. Wi. Se lapè l ta bezwen mete, l pa ta pral moute nan cho rat dous gwo kochon pou al joure bofi w. Wi, pou l ap jwe jan l ta, olye pou l ta ranje bagay la, and then tou, ki manman ki pral di so what li desann kabann li pou pitit li pran kabann li. Mwen menm ki marye, manman m pa t ap janm di, li pa t ap janm vin nan figi moun pou l di konsa, oh wi l desann kabann pou m vin pot lòt nèg nan kay la. So manman di so what li fè, sa vle di se pa tout jès l ap fè, se pa jès kòman manman. Ou konprann? Se yon pakèt bann lòbèy yo ye. Grenn krèy. Se sa. Anyway, Mass, kontinye fè bèl travay, met lòd nan dezòd. You have a wonderful platform, Mass. Bye. Mèsi anpil, cheri. 786 486 58 93, w avè bòs Altidor vye gason. Fòs la nan lakou Miami. Grenn krèy lan, se yon pwoblèm li ye. Ou pale de moun sa w ap bwose nan djòl yo, bo tèt djòl. Mwa, mwa, mwa. Grenn krèy. Avèk manman krèy. Abòne avèk Télé Magazine. Madanm a mouche ke manmzèl t ap joure matlo l ki se Yves. Epi kès kloz. Pa gen anyen ankò. Pa t gen anyen nan fim nan ankò.